fè chich avè l. Mesye, Pwofèt Mackenson tounen komedyen nèt ale wi ava. Ap chache yon voice Mackenson la. M te mete yon kote la. Pa fè chich avè l. Pa fè chich avè l. Ou pa pèsonaj piblik, fanm ou ye. Tout gason gen nimewo w. Oh! An bon jwèt. Malgre sa l ap di yo a komedi yo ye, li fè moun ri men l ap bay bon leson la tou. Ou poste yon bagay, ou se fi, ou poste yon bagay sou stati w, 500 moun wè l. Kòman w fè gen kè pou gen 500 zanmi sou yon telefòn ou? Ou se yon jèn fi, ou poste yon bagay sou stati w, gen 70 moun ki wè sa. Byen peyi a. E nan 70 la, sa w poste a, ou pap kite manman w wè l, ou pap kite tonton w wè l, ou pap kite matant ou wè l, 70 etranje k ap wè l. Touye tèt ou nan pwav. Lè piman bon mache pou w pa ka achte l. Touye tèt ou nan pwav. Manje pwav ou. Men pwoblèm nan. Men lòm nan. Sezon piman pral bon mache a pou m wè si w pap ka pa touye tèt ou nan pwav tande. Men lòm nan. Manje pwav. E pa Facebook, omwen Facebook gen demande d'amis. Omwen TikTok gen follow. WhatsApp pa gen follow non. Facebook pa gen kesyon follow m sou WhatsApp. Ou gen tout kontak sa a. Hey! Non, chanje bagay. Chanje bagay. Telefòn ou gen mesye pen an. Mesye bòt lachipèl la. Mesye bò lari a. Mesye kap la, chofè moto 1, chofè moto 2, chofè moto 3. Letènèl. Chofè moto 4, chofè moto 5, chofè moto pèleren, chofè moto anba lavil, chofè moto sou ray, chofè moto. Woy! Machann bwè ti gout dlo. Machann jip la, machann kafe a, machann chokola a, dam krèm nan, dam lesiv la, mesye dlo a. Hey! Banm bon ti Non, non, nou serye. Non, nou serye. Ke mwen menm, m pa gen anyen m ap di ankò. Madanm, dam, dam zong nan, studio 1, studio 2, studio 3, dam tèt la, dam lis la, dam grèf la, dam perik la, dam rad la, dam kilòt la, dam kolan, mesye pap padap la, patnè moncash la. Sa w fè kontak sa yo? Solèy, ou wè sa pawòl fè? Wi! Wi, pawòl fè anpil bagay wi. Sa w pèdi la? Les paroles sont beaucoup. Epi men pwoblèm m gen avè nou. Lè n kontre yon moun, moun nan ban nou non li, nou pa memorize non an nan tèt nou. Nou pran nimewo a, epi nou mete mesye Site Okay la. Mesye Dèlma 83. Why? Se non moun nan pou mande l. Alò, zòn ou kontre moun nan, lè ou mete non an, zòn ou te, mesye, oh, mesye Marriott la. Ou konnen se lè w te, tèlman gen moun, ou ka raple w kote w te kontre avè l. Jezi. Ahan. Ou pa pèsonaj piblik. Fanm ou ye. Tout gason gen nimewo. Ti John, Ti John, lage kamera! Gen de sant ou gen deyodoran pa ka fè anyen pou li se dyal k ap konbat li achte yon dyal. Nèg yo ta bay itilize dyal wi. Mache yon ti sirèt, yon ti chiklèt, toujou gen bagay sa nan bouch ou pou l ede w konbat odè a. Ale, ou wè sa pawòl fè? Wi. Pale nou. Pale nou. Lè pawòl son M konnen sa la, m konnen nou ka fache, n pa vini ankò, men afè gade nou, n pa vini. Sa pa mele m. N ap kole ak moun, n ap moute sou moun, gon jan yo pa gen kòb pou achte gwo pafen, achte yon 10 dola, flite sou. Match fini. Achte yon dyal. E gen de sant ou gen deyodoran pa ka fè anyen pou li se dyal k ap konbat li achte yon dyal. Oubyen achte Irish Spring. Medam mwen yo, lè m al nan makèt pou avè yo, m fè y achte dyal, y achte pafen, y achte razwa, jilèt, deyodoran pou pwòpte kò se jèn fi w ye. Fò w gen ijyèn. Letènèl. Pa gen gwo demwazèl sa ou pa gen ijyèn ak kò w. Jezi. Ti John, Ti John. Ti John, Ti John, lage kamera! Nou bèl, n al lekòl, nou pa ka vin travay. Gason pa ret avè nou paske n pa twò dwat. Tande byen peyi a. Fon biznis. Fon biznis. Depi ou konnen gen nan nou la si nou fon biznis manje, anvan 30 minit li vann. Poukisa? Paske nou gen anpil mouche nou k ap vin achte l. Ay Jezi. Ay Felisite sispèk sispèk. Kraze m djòl li k ap tye m. Gon moun, m gon moun legliz la k envite m l ap fè w lalo lakay li, li di m pas, fò w pase vin nan m vin achte lalo a, m ap vin achte l bon si m pran yn, si m pran 10 minit deyò m p ap jwenn lalo ankò non. Kibò m ap jwenn lalo? Kibò? Fò e kòman, gen de pe pou m peye davans pou m ta jwenn yon ti lalo wi. Kòmande pou kòmande. E si m pa peye davans, m ap jwenn pou si l ta di moun li yo ap vin manje lalo sa. Hey! Ansyen moun, nouvo moun. Wè la. Bon bagay, ansyen moun, nouvo. E de chantè pale. Nan fè revizyon sèlman, nan revizyon. Kraze m djòl li k ap tye m. Revizyon. Revizyon an se lè w avèk ou tou, lè w ap, lè w ap twonpe mari w ak èks ou a rele revizyon, li pa rele twonpe. Revizyon. W ap fè revizyon. Ou pa byen de lalo sa menm non, imajine w ap fè revizyon. Ah! Tankou ou gen mari w, epi w ap twonpe l ak èks ou, sa pa rele twonpe, sa rele revizyon. Jezi wa. Ok. Ala de tray. Imajine w nan fè revizyon sèlman pa gen lalo k rete. Envite m, si m pa ka jwenn manje m manje, pa envite m. E m ap peye davans. Depi jodi a, yo di m lalo ap kòmanse lòt semèn, m ap peye depi jodi a paske fò m ka jwenn. Paske si m pa peye, m p ap jwenn. E pou moun konnen. Ah, moun sa yo gen moun. E gen moun nan, e gen moun nan moun a yo. Depi nan tan antikite. Se vrèman malere. Depi nan tan antikite. Lòm ap pase mizè wi frè. Oh Jezi. Misye se anti stress mwen li ye. Alò vye pastè Mackenson sa hein. Come on bro, move, move it bro. Letènèl. Anba syèl ble sa. Ok. Alright. Bon, ou nèg ou ka pa renmen misye. Ah, sa ka rive ou ka pa renmen l e paske li pa yon pastè tradisyonèl e mwen menm mwen menm tou mwen kwè misye pa misye pa ap sèvi Bondye, ou konprann? M mèt fè peche a la paske Bondye di pa pa e kòman yo di sa pa jije, ya bay dwa pou moun jije. Men misye pa misye pa bay, ou konprann? Anyway. Men l ap bay leson la anpil. L ap bay leson la. Misyonè la m pral pase lakay ou apre jèn. Lè m pase lakay nou m pa bezwen manje. Pa ofri m manje. M pa manje kay moun. Tande byen peyi a. On sèl bagay si nou ofri m m ka reziye m fè youn nan mesye yo pran l mwen. yon ti kòb. Tande sa li di la, eh? Tande sa li di la. M konseye de moun legliz. Tande sa li di la. Si li ka reziye l, yon sèl bagay la, li ka reziye l. Yon ti kòb senpleman. Kite mwen pase voice la pou nou wè, pou nou tande konbyen. Misyonè la m pral pase lakay ou aprè jèn. Lè m pase lakay nou m pa bezwen. Misyonè la m pral pase lakay ou aprè jèn. Lè m pase lakay nou m pa bezwen manje. Pa ofri m manje. M pa manje kay moun. Tande byen peyi a! On sèl bagay si nou ofri m m ka reziye m fè youn nan mesye yo pran l mwen. On ti kòb. Vòlè konfime. Ah, ah, li vòlè konfime, konfime. Li di li ka reziye l. Pa ka bon. Reziye l ap reziye, e pa li k ap pran l, se moun ki ansanm avè l yo k ap pran l. Wè nèg sa, li dwat. M konseye de moun legliz m pa al lakay ou pou tèt rezon sa sèlman wi depi w rive yo panse grangou grangou m pa di nou m grangou depi w rive pas ou pap manje m pa di w m grangou men sa dèfwa m konn pase lè manje kwit tou men kèk fwa m konn grangou wi reziye m reziye m pran kè pou yo pa di pas la visye. Son fyète pou mwen pou mwen m gen tout bèl moun sa yo nan legliz la. Lè sa lè legliz la gen bèl moun konsa, ou pa redi pou delivrans lan fèt. Gen nan nou ki lèd tou. Gen nan nou la se pa koulè n tap chanje, nou pa tap moun pa tap ka gade nou non. Men sa fè ri men Ala de te kòman misye bay blag la malerezman men sa fè ri kòman li bay li Koulè masisi mesye La souke kòy koza Oh my God Men kòman misye bay pawòl la men sa fè ri men vrèman malere yon bagay konsa li di I don't know I don't What do I know I got no memory Anyway Ooh Jezi wa Non misye e bon jan anti stress mwen. E ou menm ki pa vle tande misye, sa ka rive ou pa vle tande misye pou prèch paske fason li ye a e m pa voye moun kòmsi al tande men paske misye ou konprann but ou menm ki gen ti pwoblèm ki strese misye se sèl nèg ou konprann si w gen chans ou gen tan pou ta va tande e l ap retire strès ou sa m kwè ladan l antouka. Yes men nonm nan Men ma Men medikaman pou anti strès la. Lapè Bondye avèk nou tout. Ke Bondye beni nou, Bondye beni Ayiti. Bondye beni tout pitit Ayiti yo. Sa ka viv an Ayiti, sa ki nan peyi blan, nenpòt kote ou ye a, lapè Bondye avè.